Bonjour, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo kote ke mwen pote yon bagay espesyal pou tout moun ki renmen swiv mwen, tout moun ki enterese a videyo aktyalite m yo nan chèn Love Afro More an, moun ki enterese a videyo resèt mwen yo nan Just Love Afro, e moun ki enterese a tout ti bagay mwen konn bay, vwayaj, etc. nan lòt chèn prensipal mwen an ki se Love Afro by Love Osiris. Dayè, si w poko abòne nan chèn mwen, m ap mande w pou w kapab kouri al fè sa, pou w pa rate anyen nan 3 chèn mwen yo, kote ke mwen pataje de bagay ki vrèman enteresan. Jodi a mwen pote yon videyo espesyal pou tout moun ki ta renmen vin grimèl. Paske jan n ap gade m la, se pa koulè sa mwen te ye. Mwen te yon moun ki te trè nwa. M ap kite yon foto la pou nou ka wè kijan ke mwen te ye avan. Mwen te trè trè nwa. E avèk resèt sa mwen fè an, mwen aktyèlman la vin koulè ke mwen ye an. E se sur ke mwen pral bat pou mwen vin pi klè toujou, paske mwen pral kontinye ansanm avèk resèt sa ki ap vrèman yon bon bagay, ki vrèman ede m. So, si w konnen deja ou pral renmen resèt sa, mete yon like, di m an kòmantè kisa ou menm ou fè pou kapab vin koulè ke ou ye jodi a. Pou nou fè resèt sa, n ap bezwen yon bokit. Lè m di yon bokit la, paske n ap fè l, n ap kite l la pou l kapab fè yon bon ti tan poze. Ou kapab fè l, ou kite l fè yon 6 mwa poze jiska 1 an poze. Donk, fòk ou kòmanse davans, pou kòmanse prepare l davans, pou kapab itilize l trè byen. Se yon krèm ke nou pral reyalize. Yon krèm pou kapab vin blanch. Blanch, blanch, blanch. Menm si w te nwè, krèm sa ap ede tout kakòn la ou yo wè lè kòmsi w ap pase krèm yo, kakòn yo toujou ret nwa. Non cheri, avèk krèm sa tout kakòn prale, tout jenou renmen nwa, tout zòtèy pye nou. Nou gon mòd zòtèy yo la, yo pa janm vle pran koulè. Nou wè zòtèy mwen, zòtèy mwen bèl ti koulè. Nou wè menm on sèl koulè. Donk, m pa gen lam ki nwè, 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 tout bagay ale nèt. Donk, avèk resèt sa, se li ki pral ede w pou w kapab jwenn koulè ke w renmen an, koulè ke ou ta renmen Bondye fè w avèk li. Men Bondye fè w erè. Donk, si Bondye t ap dòmi lè l te fè w, li fè w avèk on vye koulè ke w pa renmen, nou menm nou pral reveye Bondye, nou pral korije sa. Bagay sa pa ka fèt nan lavi nou. Rale ti chèz ba w, pran kaye w, pran blòk nòt ou, pran òdinatè w, pran telefòn, pran tablèt, nenpòt kote w abitye pran nòt, nenpòt kote w abitye ekri, pou w kapab pran nòt de videyo sa. Premye bagay w ap bezwen se yon doum, bokit, oubyen kòman yo rele yo Okap, bokit, kin, yon kin. W ap bezwen yon kin. W ap bezwen pou kòmanse yon 10 bwat pèmanant. Lè m pale w de 10 bwat la, paske w ap fè yon kantite resèt pou kapab kite la pou yon bon tan. Pèmanant la, e pa nan cheve w ou pral mete l non, w ap kite cheve w natirèl, men ou pral itilize l pou kapab ranje koulè w. Pèmanant la, se li ki pral tounen baz resèt sa. Tankou lè w ap fè resèt la, ou bezwen yon bagay ki kreme, paske se yon krèm ke w pral fè. Piske nou p ap itilize ni jèmisida, ni lemovat. Krèm sa yo pa gen kapasite pou reyèlman fè sa nou pral fè an. Se yon pakèt krèm lè w ap itilize, ou pa janm chanje koulè vre, epi yo pa ka chanje kakòn la yo. Donk se pèmanant lan ki pral vrèman ede w. Pèmanant lan se pi bon bagay ou kapab itilize. Si w vle lè w ap benyen ou ka mete yon ti pèmanant nan dlo a, si w vle lè w ap dòmi ou ka mete yon ti pèmanant sou dra a kòmsi pou l kapab toujou ap fwote avèk kò w. Se pi bon bagay ou kapab itilize vrèman. Pèmanant se lavi nou. Moun k ap chanje koulè menm jan avèk mwen, k ap vin grimèl, nou wè jan m te ye, jan m te nwè, pèmanant se lavi m, se pèmanant mwen, pèmanant la se sèl manje m pa manje l e m ap gade pou m wè si m te ka manje l petèt li ka netwaye trip mwen, ka fè trip mwen chanje koulè tou paske menm lè w chanje koulè deyò, anndan w toujou gen menm koulè a paske se konsa Bondye te anrejistre w, donk si petèt ou manje kèk ti moso pèmanant ou kapab, konprann, ou kapab netwaye koulè anndan. An gon lòt bagay tou pou moun ki gen move kè, kè nwa, ki renmen fè moun mechanste, petèt yo te ka pase yon ti pèmanant anndan bò kè yo, kè a ta chanje koulè, li ta vin yon kè blan, konsa moun sa ta vin chanje. M poko eseye l non, men petèt lè m jwenn yon moun ki gen kè nwa m ka eseye l avèk li. Donk lè w mete 10 bwat pèmanant lan ladan l, ou pral bezwen yon gwo galon klowòks. Klowòks lan, fò m di nou se li ki pral solidifye, bon, e pa solidifye non, se li ki pral likidifye e resèt lan, li pral pèmèt li lage. Paske pèmanant lan gon jan, e fòk ou toujou ap bat li detanzantan pou l pa vin rèd. Si w pa mete klowòks lan ladan l, klowòks likid lan, si w pa mete yon bagay likid. Donk n ap itilize klowòks, yon gwo galon klowòks likid. Klowòks sa, sa l pral fè, li pral rann li likid jan m di nou an. Men piske Clorox la manke kapasite, li manke fòs pou l kapab vrèman ede w chanje koulè an, n ap pran yon lòt mamit Clorox an grenn, n ap fonn li nan Clorox an dlo an. Donk n ap ogmante nivo Clorox la. Lè sa n ap vin gen yon Clorox ki vrèman Clorox. Paske lè l sèlman vini tou likid lan, li poko Clorox. E lè w delye yon lòt grenn klowòks nan klowòks lan, lè sa l vin vrèman bon klowòks lan. Donk lè w fin fonn klowòks la konsa, w melanje yo, w brase yo byen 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 bwase, w ap mete l nan pèmanant lan. Pèmanant lan ap vin kòmanse ap chanje koulè. Pa bliye se TCB m di nou paske lòt pèmanant yo twò soup. TCB se pèmanant ki pi cho. E m sonje lè m te timoun, lè m te konn met pèmanant nan tèt mwen, TCB te konn boule po tèt mwen. Paske w pa t konn met klowòks ladan l. So e pou sa lè nou mete klowòks lan, klowòks lan vin on ti jan dilye nan pèmanant lan, li vin fè li p ap boule w. Donk se konsa. Aprè sa, pou w kapab kontinye, w ap bezwen tou yon ti, ou p ap met anpil non, yon vè konsa. On vè gwosè sa konsa, yon gwo vè, yon gwo vè asid batri. Asid batri a se pi bon bagay ou kapab itilize paske li gen yon fason li retire premye kouch po an, li kite po an, li kite kòmsi tout twazyèm po ap rete deyò konsa, jis ipodèm nan w ap gade deyò, se pi bon bagay ou kapab itilize paske nou konnen pati ipodèm nan se pati ki pi klè nan kò w, donk lè w retire premye po a, ou retire dezyèm po a, ou kite sèlman twazyèm po a medam, bon bagay. Kounye a lè w fin fè tout sa yo, m konnen l ap difisil anpil pou ou, pou w kapab e mete li, m ap ba w lòt ti bagay ou ka mete ladan l. M pa konn si nou konn wè ravèt. Gen yon bèt yo rele ravèt, li gen, lè w peze l ou tiye l, li gen yon bagay blan ki soti ladan l. Bagay blan ki soti ladan l lan rele kaka ravèt. Kaka ravèt la se pi bon bagay ou kapab itilize. Paske kaka ravèt la ap fè krèm nan pa boule w, l ap fè krèm nan vin dous, l ap fè krèm nan vin soup. Paske pa bliye bay n ap itilize yon ti jan kapab yon ti jan fò si w gen po sansib. Men si w pa gen po sansib, ou ka pa met kaka ravèt la. Mwen menm mwen gen po sansib anpil, se pou sa m mete, mwen pran 10 ravèt, mwen peze yo, mwen pran bagay ki gen odè ravèt la. Se li ki pi bon bagay la. Mwen mete ladan l epi. Kòman mwen itilize resèt sa? Lè m ap itilize resèt sa, mwen pran l aswè. Pa bliye si w mete l lajounen ou kapab boule avèk li. Dife ka leve sou ou, bagay pou yo panse se dyab lougawou t al kouri, epi yo mete dife sou ou. Donk, atansyon pou pa fè yo pale w mal pou yo pa rele w lougawou, oke? Epi lè w mete l tou, ou pral mete lajounen ou pral mete pil bagay gan, pil bonèt, ou pral mete gwo gwo rad long, yo ka panse se lougawou ou ye. Paske fè gwo chalè, 33 degre, 40 degre, epi ou menm ou abiye tankou se yon moun ki Alaska oubyen ki nan sid Ajantin kote ke toujou fè frèt tout ane a. Moun yo ka panse se yon djab ou ye, yo ka panse ou sot fè yon pitit, oubyen ou sot jete yon pitit ou pa vle moun konnen. Donk pa fè yo pale w mal, pa fè yo kritike w, mete l lèswa. Lèswa lè w fin badijonnen tout kò w, atansyon leve cheve an pou cheve a pa pran, paske w pa vle cheve a vin swa. Lè w fin mete l nan tout po w, po w pral swa timoun, po w pral dous! Lè w fin mete l nan tout po w nèt, gen yon seri de gwo sachè basura, garbage, fatra, e mwen di l nan tout lang pou moun ki pa konprann yo, gwo sachè nwa nou konn wè TCPC, CPTC, TPTC, CPTC. Woy, m bliye jan yo rele konpani sa. Konpani ki ranmase fatra bay leta. Gon gwo sachè ou konn itilize, medam, antre ladan l. Kounya la, ou pral fè resèt sa la pandan on semèn. Pandan on semèn nan, sa w ap fè? Chak swa ou mete l, epi ou rantre kò w nan sachè plastik lan, ou vlope anba gwo lenn. Nou konn wè de gwo lenn kòmsi lè fè 0 degre, nou konn mete yo, vlope kò w ansanm avèk li. Menm si w santi w ap toufe, reziye w. Reziye w pitit, se bèl ou pral bèl, po w pral chanje koulè, ou pral gen yon po kote ke tout moun ap mande w sa w fè. Se pi bon bagay ou ka fè nan lavi w. Donk vlope, mete sachè, sèl kite ti tou je w. Nou konn wè medam ki mizilman yo se sèl ti tou je yo ki deyò, menm jan. Vlope tout kò w, mete de gan, pran bla plat pye w ka vin blan, nou wè jan plat men m blan, mwen pase nan tout plat menm. Pase lay yo, byen pase lay yo, epi lè w fin pase lay yo, gen seri de lim yo konn fè zong yo, oubyen yo konn limen mi yo tou ansanm avèk yo, kòmanse limen lay yo, kòmanse limen zòn sa yo, zòn sa yo, jenou an, ka kòn zòtèy yo, kòmanse limen yo, limen yo, limen yo, limen yo, apre sa timoun, apre 7 jou, w ap bèl tifi! Epi yo pral mande w, ey, kote w te ye? Ou t al Miami? Se Miami m te ye! Epi an maten, benyen avèk yon bon dlo cho. Nou wè dlo yo konn boule poul yo, ki konn tiye poul. Mwen m pa konn tiye poul, men m panse nan nou konn touye poul, m konn wè jan yo fè l. Lè yo fin touye poul la, gon dlo cho, bèf tou, yo konn fè l pou bèf, pou kabrit. On dlo byen bouyi, epi an demen maten, benyen avèk li. Medam, po w ap oke, w ap bèl, bèl, bèl fanm. Donk vwala! M espere w te renmen resèt la, m espere ke w te konprann li. Epi sitou se yon pawodi ke li ye. Yon pawodi sa vle di ke yon bagay ou pa dwe fè. Sa se pou montre w ekstremis, moun ki ap eseye chanje koulè yo. Yo fè de bagay ki vrèman ap arine po yo, yo fè de bagay ki retire premye, dezyèm kouch, kote w ap gade twazyèm kouch lan, kouch lan konsa. Yo konn gen anpil estrias, mak pitit, gwo mak pitit a pata de wecha ki soti la. Sa yo fè, yo gen nan yo k fè tatouaj yo bouche l, gen nan yo tou ki mete, m pa konnen, rad yo bouche l. Donk se pa yon bagay ou kapab fè pou ou pa dwe ap chanje po w, koulè po w. Bon, mwen m pa rele l chanje koulè po, mwen rele l tou senpleman kameleyon, chanje po, mete lòt po. Paske lè ou pase pwodui sa yo, ou retire tout premye po an, ou rete avèk dezyèm oubyen twazyèm po an, ou kab gen kansè, ou ekspoze a solèy lan, Solèy lan fò, li kapab ba w kansè. Pa okipe moun k ap di nou ou ka pran solèy pandan w ap chanje koulè. Tout sa yo se manti yo ye, amwen ke moun nan se yon enjeksyon l fè. Donk si se enjeksyon ou fè, sa se yon lòt pè de manch. Men medam, fè trè atansyon, tout sa ki retire melanin ou, ke se swa enjeksyon, ke se swa whatever sa li ye, li danjre pou po w. Li pral fè w gen kansè po, ou pral soufri, w ap rete w mouri, y ap di yo pa konn sa w te genyen. Ou pral gen de plak nwa nan vizaj ou. Mwen gen anpil ka moun konsa mwen konsilte ki gen de plak nwa nan vizaj yo. Men, anpil nan fwa sa yo tou pa gen anyen m ka di yo pou yo chanje krèm nan. Yo renmen l, yo abitye avè l, yo viv avèk li. An pasan, depi m fèt se koulè sa ke mwen ye. M ap kite yon ti foto pou nou lè m te piti. Ooy! M frape men m. M ap kite yon ti foto pou nou lè m te piti pou nou ka wè egzakteman kijan mwen te ye. Pa gen anyen ki chanje nan koulè m. Manman m, papa m, ti frè m, tout se moun klè yo ye. Donk pa gen anyen ki chanje nan koulè m, se konsa ke mwen te ye. Se jis pou m te ranfòse sa m ap di nou an, pou m te kapab montre nou danje ki genyen nan itilize pèmanan, nan itilize klowòks. Gen moun ki itilize yo vre, se pa egzajerasyon m ap fè! Donk, vwala! M espere vrèman ou te enjoy videyo sa. Si w te gentan konprann ke se yon blag mwen t ap fè, di mwen te gentan konprann. E si w pa t konprann, di ou pran m. Epi, n ap wè ankò nan lòt videyo! Hasta luego! Gad kòman m move moun.